kouche l, demi kouche. Bondye beni w, mwen salye w nan non presye Sovè Jezikri. Lè w ap gade m la, yon lòt nivo, w ap wè m avèk anpil kado, se te anivèsè m, eskize pou sipriz la. Touswit rapid rapid, m ap kòmanse ouvri kado yo pou m kòmanse moutre nou kisa fanmi Kris lan fè m kado. Sa vle di tout kado sa yo n ap gade la nèt, se pa ni frè ni sè ki soti nan vant manman m ki ban mwen yo, se fanmi ki gen nan Kris la. Se sa k fè fanmi m li bon pou ou menm ki poko aksepte Kris, pou w ta antre nan fanmi sa. Lè w antre nan Kris, gade w vin yon lòt moun, ou santi w alèz, ou twò alèz fanmi m. Ok, ok, pa sa n ap pale. Ann ale pou moutre nou kado yo. Waw! M poko rive nan kado yo, m kòmanse. Moun yo genlè vle m marye timoun. Ooh, gloire à Dieu! Tout glwa pou Bondye. N ap debouche yo rapid rapid. Gen toujou anndan l, men m gentan santi se yon je l ye, m pa bezwen moutre nou rès yo. Se yon je. E sa se Waw! Waw! Alelouya! Ok, n ap gade toujou. Ok, sa se je sa m sot moutre talè a. Sa, oh, sa li ye. Sa, Waw! M pa ka konprann sa, m pap di anyen ankò. Dja nou gentan wè. Nou gentan wè timoun, m ap voye sa yo ale pou m moutre nou toujou. Petèt gen lè, m wè gen lè, m wè gen lè, m ap moutre nou. Petèt fòk nou wè. Gloire à Dieu. Yo lou tou wi timoun. Mezanmi, sa e gwo koze wi. Ah. Waw, nou gentan wè kisa l ye, m pa bezwen retire l. Sa nou wè sou po l lan se li menm li ye. Men ni. Men ni. Lò, sa se vè, ou kapab bwè diven, ou kapab bwè lòt bagay ladan l tou. Ok? Bon! Kado sa se yon ti kado presye, m pa bezwen di nou anyen. Trè byento n ap konnen kiyès ki te ban mwen l. Waw! Èske m mèt pase avè l? Ke Bondye beni nou timoun. Ou pa vin fè m konekte l. Alelouya! Gloire à Dieu. E sa a? Kisa k anndan l ki tanpa konsa a? Waw! Sa se rad timoun. M pral abiye. Gloire à Dieu. Men ni. Men ni, fò m moutre nou tout bagay. Nou te gentan di m ap moutre, m ap moutre. Men ni, sa se panty, sa se kilòt ki anndan sa. Pantalèt. E, men yon lòt kado ankò. Waw. Kote sa, sa tepe avèk tep, kote l ouvè la Jezi. Ok. Waw, timoun! Sa se kafe. Ke Bondye beni nou. Ok, nou rete la nan kado yo timoun. Nou rete la. Se konsa anivèsè a te pase. Mwen kwè e m ap voye videyo gwoup ki t ap chante pou bay Bondye glwa pou gran viktwa sa li ban mwen. Mwen konseye ou menm ki poko aksepte Kris, vin jwenn Kris. Paske se deviz lan sa, se m ta renmen wè ou menm fanmi m, zanmi m, ki poko aksepte Kris vin nan lach la, poutèt pa gen tan ankò, pa gen tan ankò fanmi m, paske tan an fin ale. Ke Bondye beni w, aksepte Kris avan l twò ta pou pa regrèt. Babay.